Hola! Bonswa! Kòman nou ye? Kòman nou ye? A, m te deja di nou sa. M ap vini pi souvan avèk ti videyo pou nou. Mwen te deja di nou sa. M ap fè ti videyo pi souvan pou nou. Men se pou nou ede m fè travay la. Nou konn sa l ye deja. Like, pataje, abòne, kite ti kòmantè pou mwen. Menm si l pa anpil. Bon, m deja konnen sa, se pa nou tout ki renmen kòmante. Mwen konnen sa. Men pa bliye pataje, abòne. Ede m grandi chanèl la, ede m fè travay la. Oh wè, m ap fè capture d'écran. M ap fè capture d'écran pou nou ka wè. Wè, m fè ti videyo sa pou nou menm medam mwen yo. Jodi a, nou konnen se fi m ye, dabò. M pral fon ti pale pou medam yo avan. M ap pale pou nou tou wi mesye yo. Men fò m pale pou medam yo avan paske se yon fi m ye. Ok. Ban m chita pou m ka pale pi byen. Ay. M ap chita pou m ka pale pi byen. Ay, videyo jodi a m pral fon ti pale avèk nou medam yo. Nou konnen, souvan medam yo, nou konn ansanm avèk patnè nou oubyen mari nou, fiyanse nou. Souvan ou konn rankontre moun nan, li rankontre w byen, li rankontre w byen anfòm, nan nòmal ou. Epi aprè lè moun sa antre nan lavi w, li pa vle pou w ranje kò w, pou w sexy, pou w ranje kò w byen bèl, byen fre. Sexy pa vle di se yon fi ki mens. Lè w sexy, w abiye byen sexy, li pa vle di yon fi ki mens, mens, mens. Non, lè w sexy gon fason w ranje kò w, ou menm pou tèt pa w, ou santi w bèl, ou santi w sexy, ou santi abiman w fè a li al ansanm avèk ou. Sexy pa vle di yon fi ki mens, mens, mens. Dayè, kèlkeswa jan w ye, ou pran pwa, w ap gwosi, se pou w asime l, pou w ranje kò w yon fason pou w fyè de tèt ou. Lè ou pran pwa, sa pa vle di ou pa ka abiye bèl, ou pa ka mete w byen sexy. Gen bagay k ap fè w byen, ou konn kò w, ou konn ki fason pou w abiye. Men ki rezon k fè m di nou sa medam mwen yo? Souvan ou konn ansanm avèk yon mari, li toujou ap di w, m pa dakò pou w mete tèl rad, m pa dakò pou w abiye konsa, oh, w ap imite entèl, entèl abiye dekole, li sesi, li sela. Non! Ou kapab sexy men ou pa vulgè. Ou pap abiye toutouni dekole men ou ka abiye ou mete yon bèl bagay sou ou, bèl chemizye, yon bèl kòsaj, yon, ou konn nou konnen medam yo, nou konn bagay yo byen, byen e nou konnen kisa k fè nou byen tou. Nou konnen fason pou nou konpòte kò nou. Pa okipe mari, mari a gen dwa gen yon bagay li renmen. Li gen dwa renmen jodi a se pou mare tèt ou. Mwen m konn fè ti modèl mwen. Gen dwa fon ti modèl ou byen bèl. Ou fè l plezi. Men si semèn nan gen 5 jou ladan l 6 jou. Ou pa ka fè tout 6 jou an mare tèt. Oubyen mari a pa kab di w se sèl wòb long pou w ap mete. Chak jou leve wòb long. Epi, lè medam ki mete bèl ti wòb a mwatye yo pase devan l, li pèdi zye l ap gade yo. E, nou konnen gason. Gen gason si w okipe l l ap fè w tounen grann nan la w tande ti cheri. Gen gason, ou konn kòman yo ye? Mesye, m pa vin kritike nou non. Men nou konnen gen gason ki konsa. Gen gason ki renmen wè fi nan lari byen bèl, byen kokèt, byen sexy. Poutan, madanm yo wè yo fè yon bagay la, e tankou vye lwa yo gate. Nou konn tande lè lwa fin gate, moun li di, a, moun sa m pa bezwen fatige m, m pa sou bò l ankò. Sa vle di l mete w chita la, avè l sèlman w sanble. Li genyen w. Se sa wi, li mete w chita. Si w te ka mache san soutyen menm nenpòt kòman non. Ban m di nou, Manman m fè 7 pitit. Li mouri a 72 an. Manman m, pandan l kouche sou kabann lopital la, li di doktè yo l gen 7 pitit. Lè m vini, m te sòti, doktè yo mande m èske se vre. Mwen di yo wi, mwen k dènye pitit manman m. Manman m mouri 2 mwa zèl gade wè, se pou l mete soutyen pou tete l kanpe pou l ranje kò l. Epi tout tan pou l ap di se pou m chanje e bay rad sou li, mete lòt bèl bagay sou li. Medam, se pou nou okipe kò nou, pa okipe mesye yo. Gen anpil, alò, mwen felisite gason ki konsa. M konnen gen anpil gason ki konsa wi, gen gason ki renmen pou madanm li toujou klere, pou madanm li toujou byen bèl, byen fre. Men gen gason, humm, yo pa dakò menm pou fi a fè pyès jès ki bèl ansanm avèk tèt li. Piga yo sòti lè yo antre pou yo jwenn fi a abiye. Oh, kote w t ale? Anvan kilè yo monte sou gwo cheval yo? Kote w t ale? Oh, apa m wè w makiye, ou fade, ou sesi, ou sela. Oh, men s on fi ou ye cheri. Pa okipe moun k ap di w sa. Ou pa ka fi pou pase on kote endiferan. Non! On moun gade w, fò l gon bagay pou l di de ou. Fò l di w men m renmen, m renmen wè fi sa. Oh, m renmen wè stil fi a. Mwen renmen wè look li. Oh oh! Mwen rive Ayiti 2019 la. Lè m sòti m pase nan lari, timoun, jèn timoun piti, yo gade m, yo kontan wè m, yo renmen wè m. Se jan moun nan wè w la. Oh, ou pa ka fi pou pase yon kote endiferan. Pou kite yon gason tèlman privatize w, se li k pou ap di w men kisa pou w mete. Gason an k ap di w konsa, piga w vèni men w la. Piga w fè sousi w la. Piga w pase glòs nan bouch ou a. Ou wè, lè medam ki mete sil yo pase devan l, men yo byen vèni, yo byen. Oh oh, li pèdi zye l pou l vire gade yo, tande cheri. Se ou menm ki lakay li ansanm avè l. Li bezwen fè w tounen yon grann nana. Mwen menm bagay grann nana sa, mwen menm, m pa ladann menm. M pa nan bagay grann nana sa. M konnen tout jan pou m konpòte tèt mwen, kòman pou m abiye. Lè mwen m se yon fi, m ap di nou sa, m pa renmen gason melanje nan stil vestimantè mwen menm, m pa melanje nan sa. Si w fè m kado yon bagay, ou kontan pou m mete l pou m fè plezi, wi. Men, afè chak jou w ap leve pou di m konsa, se tèl rad pou m mete, tèl rad pou m mete a, non, m p ap ka pran sa nan men w. Wi, jodi a m ap chwazi fè w plezi. M ap chwazi fè w plezi, m ap mete l. Men demen si Dye vle fò m fè tèt mwen plezi tou. M pa ka viv sèl pou ou menm. E lè m mouri? Oh oh! Dans la vie là, on vit qu'une seule fois. Une seule fois. E lè m mouri? Lè m mouri, pou kò m ki pwale wi. Oh oh! Toutan m vivan m ap respire, fò m fè tèt mwen plezi. Fò m fè sa m renmen pou tèt mwen. Fò m di nou medam, gen anpil gason ki konsa, yo renmen privatize fanm. Mwen menm m renmen wè lè medam y ap fè efò. M renmen sa, paske gen anpil gason ki konnen se ansanm avèk fi a, mete l nan kay, lave pou li, fè manje, repase, okipe timoun. Yon lòt bagay ankò, fè fi a fè pakèt pitit. Yo p ap epole l. Yo p ap epole li. Mwen m viv sa m ap di nou la. M konn wè gason ayisyen nan lari a madanm yo. W ap konnen se etranje, se pa mari e fanm yo ye wi. Dèfwa fi a menm konn gwo vant wi mezanmi. Soutni moun nan, kenbe men l. Menm timoun nan yo p ap ede w pote, yo p ap, gen gason ki pa enterese de sa menm. Y ap tann lè timoun nan gran pou yo di m pitit mwen jèn jan wi, pitit mwen demwazèl. Oh! Se pou nou epole medam yo mesye. Djòb medam yo pa sèlman chita lakay la, fè manje, lave non. Oh oh, li pa sèlman tach menajè la, li gen lòt bagay toujou. Oh oh, se pou nou ede medam yo. Mwen menm, m toujou ap di nou sa medam. Si nou santi kouraj nou pou nou fè 10 pitit, 3, 4, 5, 6, 7, mezi nou vle a. Si se kouraj nou, nou santi nou ka fè l, fè l. Men pa okipe yon gason k ap di w fè 3, 4, 5, 6, 7, 8 pitit pou li, tande. Humm. Se ou menm k ap wè l. Anpil nan mesye yo pa renmen fè sa. Yo pa renmen epole fi non. Fò w ede fi a. Ede l. Paske travay nan kay la li menm li anpil. Fi a pa ka fè l pou kò l. Fò w ede l. Nou wè mwen fè videyo anpil. M ap kite, m pa fin di nou tout bagay yo non. M ap kite yo pou yon lòt videyo. Mezanmi, pase m deja pale twòp, m pa vle videyo a twò long. Medam, mesye, m ap pale pou nou tou wi. Men jodi a se pou medam yo mwen pale. Fò nou konprann sa mesye. Antre nan konsyans. Se pou nou epole medam yo. Ede yo. Se tou, se tout pou jodi a. M deja pale twòp. M pa t vle fè videyo a long konsa. N ap rankontre nan yon lòt videyo e m ap pale pou mesye yo tou. Nou tande mesye yo, pa fache non, pa fè jalouzi. Mwen menm m gen chanèl la, m la pou m pale pou nou tout. E m ap pale tout sa m wè ki enpòtan, tout sa m wè ki bon pou m di, m ap di l. M espere ke nou te renmen ti videyo a, bay like, pataje, abòne, kite yon ti kòmantè pou mwen. Bizou, m renmen nou anpil. Tchaw tchaw tchaw.